Yeah. Yo kouri, epi kouri di Izo fè vit. Pa gen kote m ap vini, se nan vilaj prem 7 8. Vin fè yo bèl freestyle, epi vin kale yo. Fè Izo fin etidye, aprè sa pou m pran m varye yo. Kale yo, di Telo, paske w ap wè mwen m veye yo, e m jere w. Tout bon lirik, bon skiz nego, zembeto, plat. Se pa nèg k ap vini pou l ka vin tiz yo. Ak. Bonjou, bonswa tout moun, tout fanatik fidèl konekte, fidèl abone chanèl sa, nou kontan rejwenn ou, nou kontan pataje avèw yon nouvo videyo. Anivèsè prezime chèf gang Vilaj de Dye a Izo mezanmi deja gwo preparasyon ap fèt pou akeyi plis pase yon ventèn atis ayisyen nan pwogram sa anndan Vilaj de Dye. E jan nou te kapab wè l nan kòmansman videyo a, se youn nan atis k ap genyen pou al pèfòme yon gwo fristalè ayisyen k ap genyen pou reponn prezan nan kad pwogram sila Izo ak Manno ap pare pou ofri anndan Vilaj de Dye kote deja genyen divès atis tankou Mechans-T, Fantom, mesye sa yo deja fè videyo lage pou di plezi a pa lòt kote 7 ak 8 mas la se anndan Vilaj de Dye. Fòk nou di depi deja 2 semèn nouvèl la te deja gaye sou tout rezo sosyo ak divès radyo nan kapital la kote Izo ak Manno Prodz ap kòmanse atè plat yo anndan Vilaj de Dye apati jounen dimanch 7 mas 2021 an pou fini demen 8 mas la e divès atis jan nou di deja reponn prezan. Avan nou fèw tande kèk nan atis sa yo kap genyen pou al pèfòme anndan Vilaj de Dye nan kad pwogram sa pwodiksyon Izo ak Manno ap gen pou ofri anndan Vilaj de Dye, chèf gang Vilaj de Dye a, chèf baz 5 segond lan, Izo, misye te deja lage yon voice pou fè konnen e atravè voice sa misye mete an gad tout atis li envite yo, kote l di tout atis ki konn abitye jwe nan lòt geto yo, nan lòt pwogram bandi ap òganize, mwen envite la a, depi yo pa vini, nenpòt lòt kote y al jwe, m pral chèche yo. Sa a, se te pinga Izo te deja lanse bay divès atis, si yo menm yo ta panse pa vin jwe nan pwogram sa a. Ann tande Izo ki te deja voye yon avètisman bay atis sa yo ki ta dwe vin pèfòme anndan Vilaj de Dye nan kad pwogram sa ki prevwa fèt jounen dimanch 7 mas la ak demen lendi 8 mas 2021 an. Ann tande Izo. M tou bòtòt sa. Depi se atis ki konn jwe nan lòt geto. Depi se atis la pa konn jwe nan geto ok mwen vin jwe nan geto li pa vini ok. Depi atis la konn jwe nan lòt geto. Rele l vin jwe pou mwen li pa vini nan lè pwogram lap jwe m pral pran l. M pral leve l. Jan nou diw genyen gwo preparasyon ki deja fèt, stang ap prepare anndan vilaj la pou akeyi plis pase yon ventèn atis ak DJ ki yo menm ta dwe reponn prezan anndan Vilaj de Dye pou vin bay Manno ak Izo plezi. Men lis atis ak DJ ki ta dwe prezan anndan Vilaj de Dye nan pwogram sa pou ofri plezi bay moun Vilaj de Dye sou zòd Izo ak Manno. Genyen DJ B-Mix, genyen NG Mix, gen Karim Mix, Cool Sound, Panopi, epi gen Dancehall, gen DJ Lots Boy, gen Don G Mix, Boule Mix, Dobel Mix. Se pami DJ ki ta dwe prezan anndan Vilaj de Dye nan kad gwo pwogram sa mesye sa yo ap ofri anndan Vilaj de Dye. E kòm atis, genyen Mechans-T, Fantom, Kolonèl, Etlaza, Vag Lavi, gen Chawa, Black Beto, gen Djedlo, Pye Poud, Mistè Kriyèl, Ti Jezi. Mesye sa yo, yo menm tou ta dwe al pèfòme nan gwo pwogram sa anndan Vilaj de Dye jounen 7 ak 8 mas 2021 an. Nou pa bliye divès kritik atis Nu Look la Arly Larivière te resevwa lòske l te deside al jwe yon pwogram pou Krisla nan nivo Fontamara. Ebyen la a, mesye sa yo menm ki nan nivo rap kreyòl la yo menm, oblije konfime prezans yo paske Izo pale, Izo son chèf e yo di l anndan geto a yon chèf pa yon jwèt. E chèf la deja di nenpòt nèg li envite la l konn wè w ap jwe pou lòt bandi. Depi w pa reponn prezan anndan Vilaj de Dye, misye deja fè konnen li menm nenpòt lòt pwogram w al jwe nan geto yo l ap vin chèche w. E la mesye sa yo, atravè yon ti bout videyo te oblije konfime prezans yo, Fantom, Kolonèl, Mechanste, Figi Biznis, G-Chet, tout konfime prezans yo. Se la m pral pèmèt nou swiv kèk nan mesye sa yo atravè ti bout videyo sa yo kote yo konfime y ap prezan anndan Vilaj de Dye nan atè plat sa kote pwodiksyon Izo ak Manno ap ofri pou anivèsè baz 5 segond, anivèsè chèf gang Vilaj de Dye a Izo. An nou swiv kòman mesye sa yo, yo menm t ap konfime prezans yo anndan Vilaj de Dye. Gon dyaspora, plu plu he, ki gon ti monnen nan men l, gon fanm pivi, li sèmante, nèg pa ka manyen l. N ap tann tout moun nèt, an jeneral, nan Vilaj de Dye, 8 mas, mechanste ap la, boum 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 boum, n ap vin kraze la plat! Plu he! Gang gang gang, ou konn sa l ye deja, 8 mas, depi w pa la an pou linèt ou sote, Vilaj de Dye. Met mont ou sou bon lè pou an pou linèt ou pa sote. M ap la, figi biznis ap la, dimilòm ap la. Ou konn sa l ye deja, depi w anvi fè mò, n ap fè kaka kenbe w paske e pa menm nan. Brè! Aya, aya, aya. Ay man. Pa gen lòt kote w ap jwenn mwen 7 8. Yeah. Yo kouri, epi kouri di Izo fè vit. Pa gen kote m ap vini, se nan vilaj prem 7 8. Vin fè yo bèl freestyle, epi vin kale yo. Fè Izo fin etidye, aprè sa pou m pran m varye yo. Kale yo, di Telo, paske w ap wè mwen m veye yo, e m jere w. Tout bon lirik, bon skiz negro, zembeto, plat. Se pa nèg k ap vini pou l ka vin tiz yo. Ak. Ye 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 nou konn sa li deja e Fantom eklate 8 mwa sa 8 mars e nan vilaj de Dye map vini map vin ba nou levanjil lan sa nou bezwen tout moun kwayèt epi pou nou rete anpè pou nou tande levanjil la nou pral dechaje sanvyolans vilaj de Dye le 8 mars Fantom ap vin sou nou vrè eklate tout tan. Pwogram sa a pral òganize nan yon kontèks kote fenomèn kidnaping ak ensekirite a pa sispann vale tèren anndan peyi a, e nou konnen Vilaj de Dye sa l reprezante nan sa ki gen pou wè ak kidnaping nan, kote anpil moun deja di l depi yo kidnape yon moun swa y ale Vilaj de Dye oubyen yo ale Gran Ravin avè l. E nan yon kontèks kote otorite yo deja anonse divès mezi pou frennen fenomèn kidnaping ak ensekirite anndan peyi a, nou wè bandi yo menm, yo pa chome. Bandi yo pa pè pèsonn nan nivo kapital la, menm lè otorite pale, yo menm sa pa di anyen pou yo, men mesye yo la, yo anonse pwogram yo anndan Vilaj de Dye, e si nou pa twonpe nou ap genyen lapolis menm nan pwogram sa. E vwala se la nou mete yon bout ak ti videyo sa, nou di w mèsi ou menm ki tap swiv nou, toujou rete konekte chanèl ou renmen anpil la, pataje epi like videyo nou yo, nap tann kòmantè w yo, a trè byento, tchaw tchaw, babay tout moun, rete konekte chanèl pa w la.